Ok, kòman nou ye? M ap kòmanse videyo jodi an avèk yon remèsiman. Yon remèsiman pou Roodensky. Pa paske, alò, remèsiman sa li pa pou gouvènman ayisyen an, paske kèlkeswa sa yo ta ka fè kòm aktivite pou rann Roodensky jwenn viza e rive pou koup di mond lan, se responsabilite yo. Men remèsiman pa m nan l prale bay antouraj Roodensky ki te kenbe misye moralman anfòm, ki pèmèt ke misye rive nan koup di mond la avèk yon souri enteresan, e se te youn nan kè kontan ki te gen nan match lan yè a plis de 4 gòl ke n make yo e bèl prestasyon sa ke seleksyon nasyonal ayisyèn nan ofri nou nan lakou Florida. Yon remèsiman osi a nouvèl tèt yo ki montre ke yo la, yo pa vin fè figirasyon, men yo vini pou swe mayo a, pou mouye mayo a, pou goumen, pou batay, paske sa k ap fèt la, li depase chak grenn moun ki nan seleksyon an, li depase chak grenn moun ki nan peyi a. Se on angajman nasyonal ke li ye, yon angajman pou peyi a, yon angajman pou fyète nou, e sa l depase kèlkeswa ego ki ta ka genyen lakay chak moun. E mwen santi ke e ansyen jwè yo ki te la deja yo, e nouvèl tèt yo, yo santi angajman sa, e ou ka santi li nan angajman yo sou tèren an, nan selebrasyon yo aprè bèl viktwa sa ke nou fè fas a Nouvèl Zeland. Men mentnan, ann fon ti poze. A yon sèten moman, m mande èske nou pa fè twòp? Epi m di tèt mwen, men non, kòman on pèp k ap soufri nan eta sa a, k ap selebre on ti bren lespwa ka fè twòp lè l resi jwenn on bagay ke l pa janm jwenn, oubyen ke l pa jwenn ase, oubyen ke l gen lontan ke l pa jwenn. Epi m di, poze MSF, kite pèp la selebre, kite jwè yo pran plezi avèk pèp la, kite yo eksprime kè kontan yo aprè viktwa sa ke nou fè fas a Nouvèl Zeland. Menm si a okenn moman pandan klasman FIFA, pandan istwa nou kòm peyi foutbòl, Nouvèl Zeland, antre parantèz, selon chif yo, pa janm toujou devan nou, men Nouvèl Zeland patisipe plizyè fwa nan Koup di Mond, nou menm sa pral fè dezyèm fwa, e se aprè 52 zan ke nou retounen. Bat Nouvèl Zeland 4 a 0, ki se 12èm viktwa nou dan listwa ke nou bat yon ekip 4 a 0. Premye a moute an 1945, 1947. M pa sonje chif la egzakteman, men se ant 45 ou 47. 12èm viktwa nou pa 4 a 0. Lè w gade lis peyi ke nou te bat 4 a 0 yo, Nouvèl Zeland se yon gwo tèt. Ok? Se yon gwo tèt e sa li pote fyète. Men sitou, yon match amikal de preparasyon montre nou ki kote nou ye pa rapò avèk sa n pral gen pou n rankontre kòm difikilte nan Koup di Mond lan. E m panse ke yè nou kòmanse wè limyè a, nou kòmanse wè Koup di Mond lan, nou kòmanse wè travay la k ap fèt la, nou kòmanse wè nouvèl amoni sa ki genyen nan mitan jwè yo. Men m te sitou apresye jan lòt koyekipye yo te kontan wè Roodensky nan match la ki te vin selebre. E yon lòt satisfaksyon ke m te gen ankò, m te wè Dulis ansanm avèk Fafa Picault sou tèren an ki vin selebre, vin sipòte ekip la, malgre mesye yo pa seleksyone nan kad Koup di Mond lan, men yo te vini, yo te vin sipòte seleksyon an e pote sipò moral la, montre ke pa gen anyen de pèsonèl, yo konprann chwa antrenè a ki pa konvoke yo paske gen de meyè jwè ke yo menm, men yo la a kè kòm de grenadye, e sa se te vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Mwen New York se vre, men kè m te Miami, lespri m te Miami, m sonje m ap kondi, m mete telefòn mwen sou match la, l ap jwe, epi chak fwa SofaScore di m ke Ayiti fè gòl, paske w konnen m ap jwenn notifikasyon yon ti pe avan, piske m ap gade match la sou entènèt, epi mwen raze, paske m konnen m pral wè gòl la kèk minit aprè, mwen raze, epi m afiche match la pou m gade gòl la, epi aprè, mwen rebalanse. Donk, mwen pa rate prèske anyen nan match la, mwen jwenn prèske tout bagay yo, e pa moman, lè mwen te pa t gen aktivite nan kad de travay mwen, lè m pa t aktif. Mwen fè yon ti koudèy, epi m gade, e men pa gen pi bèl fyète ke sa.